m kapab di ou wè yon moun ki pwomèt yon moun yon bagay. Pa konsekan, m te ka di yon moun. Mwen prale Ozetazini. Men lè m vini, m gen yon bagay m ap pote pou ou. Mwen pwomèt li, mwen fè l yon pwomès. Ebyen, Pyè ap di, La promesse est pour vous, pour vos enfants. Et pour tous ceux qui sont au loin. En grand nombre que le Seigneur, notre Dieu, les appellera. Alò, pwomès sa a, li pou ou. Jezi Kris fè w yon pwomès maten an. N ap pale ak legliz. Jezi Kris fè legliz yon pwomès. Selon Jan chapitre 14. Li di, Mwen ale. Men m gen yon bagay m ap fè. Se kisa? M al pare kwa? Yon plas. Pou kiyès? Pou kiyès? Pou kiyès? Se pa pou nou, pou legliz. Poukisa m di se pa pou nou, se pou legliz? Se paske nou tout ki la, men se pa nou tout ki legliz. Alò, ou ka andedan legliz, men ou pa legliz. Jezi Kris di, M ale, m al pare yon plas pou legliz. Epi answit, kan li fin pare plas la, kisa l ap fè? L ap vini chèche legliz. Se pa nou tout ki legliz. Nou tout nou nan tanp lan. Nou tout nou anndan legliz. Men se pa nou tout ki legliz. Lè w wè legliz, ou wè yon moun ki konvèti e ki repanti. Ou wè yon moun ki renmen Bondye. Ou wè yon moun ki renmen Jezi Kris. Alò, lè w renmen Bondye, se lè w renmen konfrè a. Se lè w renmen sè a. Se lè w renmen vwazen an. Se lè w renmen vwazin nan. Se lè a ou renmen Bondye e se lè a ou se yon legliz. Men tout otan ou poko renmen frè ak sè, nou poko gen yon lanmou k ap jayi youn pou lòt, alò nou pako legliz. Men pa etone maten an li gen legliz la. Èske w kwè sa? Èske w kwè l gen legliz la? Si w kwè sa, frape men w pou Lesenyè maten an. Pyè di, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom du Seigneur Jésus. Vèsè pa m nan, li di, Car la promesse est pour vous, pour vos enfants. Pwomès sa a, li pou tout moun. Li di, l ale pi lwen, lè l di pou moun ki lwen yo, lè sa a, l ap pale pou Lèzizrayelit ki ann Ejip. Pwomès la pou yo ki te ann Ejip. Se pou yo tande pawòl la, pou yo asepte Jezi, e pou yo kapab sove. Mo ki enterese m, ke le Senyè, notre Dieu, les appellera. Gen kèk moun maten an, Jezi Kris ap rele, byenke yo anndan legliz, men Lesenyè ap rele yo pou yo vin fè kwa, pou yo vin fè pati legliz. Bondye beni. Gras Bondye avè w. Gras Bondye avè w jèn gason. Gras Bondye avè w jèn fi. Gras Bondye avè w madanm marye. Kriye glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Que le Seigneur notre Dieu les appellera. Sa fè lontan Bondye ap voye moun ki pou rele pèp la k ap pèdi. E sa fè m santi nan lane avan yo, Depi la Jenèz, Bondye ap rele pèp la, l ap di, Ada, kote w ye? M pa wè Moyiz al chèche pèp la, l ap rele l. Bondye itilize Jeremi pou l rele pèp la. Li itilize Ezayi pou l rele pèp la. Ezayi di, Mwen fèt nan yon mond pèvèti. Mond sa a plen ak peche. Mond sa a se chen manje chen. Mond sa a se yon vi pèvèti. Seyè, m pa ka al rele moun sa yo. Men malgre sa, Bondye pran, li voye yon anj, les envoyés, li ba l yon chabon dife tou limen, li di, pase nan bouch Ezayi. Epi zanj la fè sa. Depi menm lè a, Ezayi pwòp, li ka rele pèp Bondye a. Ebyen, maten an gen kèk moun Bondye ap chwazi ki pou al rele pèp sa a, malgre laperèz ke Satan Ledyab mete anndan w, men Bondye vle chwazi kèk moun ki pou al rele pèp sa a. Que le Seigneur, notre Dieu, les appelle. Bondye ap fè sa depi lontan. L ap itilize de pwofèt ki pou rele pèp la. Li pran Amòs, li voye l rele pèp la. Li pran Lòt, li voye l rele pèp la. E pa twò lontan, Bondye pran Bishop Grégory Toussaint pou rele pèp la, pou fè je pèp la klè. Ebyen maten an, Bondye vin rele w. L ap rele w nan pwofon somèy. Ou menm k ap dòmi, Jezi Kris ap rele w. Se lè pou w reveye, pou w wè nan ki batay ou ye. Sekwe kò w maten an, moun ki bò kote w la, di l reveye l, reveye l. Jezi Kris ap rele w. Di leve nan dòmi. Jezi Kris ap rele w. Se lè pou fè je w klè. Mèt la ap rele. Se lè pou fè je klè. Ou poko wè nan ki batay ke ou ye. Maten an, m t ap tande yon pwofèt ki t ap di se pou wa Ariel Henry bay lougawou yo lisans pou yo antre an Repiblik Dominikèn pou yo vin manje pitit moun yo paske y ap yo. Èske sa se yon levanjil li ye? Sa pa yon levanjil monchè. Sa pa yon levanjil. Mackenson m ap tande. Kounye a la si gen kèk lougawou nan asanble a, leve men w bay non m ap ba w lisans pou antre an Repiblik Dominikèn pou al manje pitit dominiken paske y ap anmède nou twòp. Èske sa se yon levanjil mesye?